Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Se yon plezi pou mwen di w byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Mwen se Frantz Lamour, mwen se yon doktè nan domèn maryaj ak fanmi, konsèy. Mwen se yon sikoterapet agreye ki pou pratike sante mantal. Mwen se pastè Love Kingdom. Mwen se yon otè ki pibliye plis pase 40 liv gras ak sekou Bondye. Resaman mwen te pale ansanm avèk nou pou mwen te anonse nou pwofesi pou mond lan, patikilyèman pou peyi Dayiti. M te di nou konsa ke 2026 la, Bondye ap repozisyone nasyon yo. 40 ane Ayiti yo konplè. Mwen pa t di nou bagay sa yo pou pale de mwen, men m te fè yo pou m te kapab montre nou ke se Bondye ki konn revele. M te pale avèk nou pou ke lè sa rive pou sa ka sèvi yon louwanj pou Bondye, paske se a li menm tout glwa, tout onè e tout respè. Lè nou antre nan ane 2026 la, Bondye te kòmanse revele m yon bagay ki trè klè. Se pa yon mesaj lapèrèz, se pa yon mesaj rayisman, se pa mesaj politik. Sa se yon avètisman pwofetik. 2026 se yon ane repozisyonman. Gen de siy ki gentan akonpli nan sa ke, ki kòmanse akonpli nan sa ke mwen te di nou, m pral pataje yo ansanm avèk nou, paske fò n prete atansyon pou n wè kòman repozisyonman yo ap fèt. Nan Bib la, chak fwa yon sezon 40 fini, Bondye pa negosye ak lidèchip mechan. Li repozisyone otorite. Li retire sa ki reziste volonte li, epi li leve sa ki aliyen ak kè li. Sa pa nouvo. Sa biblik. Lwa biblik 40 lan ak chanjman lidèchip se yon bagay pou nou prete anpil atansyon a li menm. Nan Bib la, 40 reprezante anpil bagay. Noye sòti nan lach la. Men w konnen apre sa, avan l te sòti nan lach la, 40 la reprezante kisa? Tès, ekspozisyon, ekspoze bagay ki pa bon yo, jijman Bondye, ak tranzisyon ak renouvèlman. Apre 40, Noye sòti nan lach la, yon nouvo kòmansman. Moyiz mennen yon nouvo jenerasyon, retire yo nan lesklavaj pou mennen yo kote Bondye te pwomèt yo. Izrayèl antre nan pwomès la avèk Jozye. Jezi lanse wayòm nan apre 40. 40 jou priye, 40 jou jèn. Apre 40, Bondye pa janm kite lidèchip la menm jan an. Poukisa? Paske lidèchip detèmine desten yon pèp. Lè lidèchip la pouri, Bondye pa repare l, li ranplase l. Premye siy ki akonpli, se repozisyonman mondyal. Mwen te di nou pwofesi sa a, li gen pou wè avèk mond lan. Mwen te deja pataje avèk nou sa Bondye te montre mwen. Gen gwo nasyon ki pral sèvi kòm enstriman repozisyonman an. Pa paske yo jis, men paske Bondye sèvi ak wa ak wayòm pou akonpli plan li. Pwofesi sa a kòmanse deja. Premye siy lan parèt Venezuela. Nou deja wè Nicolas Maduro ekspoze, sou presyon, e deplizanpli izole. E nan moman m ap fè videyo sa a, Maduro pèdi pouvwa l, repozisyonman. Se pa kesyon yon moun, se yon sinyal. Lè Bondye kòmanse repozisyonman, li retire poto ki kanpe kont jistis. Sa m ap di nou la yo pa blag. Repozisyonman an kòmanse bonè nan ane a, jan m te anonse nou sa, ke Bondye te mete sou kè mwen m pataje avèk nou. Gen yon repozisyonman tou ki kòmanse an Ayiti. Men m pral pale avèk nou plis sou Ayiti. M te di nou konsa ke nan kòmansman ane a, Bondye pral kòmanse reveye konsyans moun. E premye kote l kòmanse, li kòmanse avèk moun k ap site non l yo. Nou wè genyen yon kòmansman konsyans k ap reveye, kote ke moun ap met tèt yo ansanm pou yo fè mach pou lapè. Kite mwen di w, pral genyen yon konsyans ki pral reveye, ki ap depase legliz. La pral yon konsyans nasyonal. Paske pèp la fatige ak mal. Yo eseye mal la, yo wè ki kote l mennen yo. Pi ba. Pi ba. Krache sou dinite yo. Koute m byen. Mwen pa la pou m anonse dezòd. Mwen la pou m anonse aliyman. Lè Bondye repozisyone lidèchip, ekspozisyon vini dabò. Se premye bagay ki pase. Ekspozisyon vini dabò, epi apre sa genyen presyon. Gen pou apre presyon an, retire, apre retire a, ranplasman vini. Tande byen fòmil lan. Lè Bondye ap repozisyone lidèchip, premye bagay ki genyen se ekspozisyon vini dabò. Dezyèmman, presyon swiv li, retire lidè a, oubyen lidè yo, epi ranplasman vini. Veye byen, gen yon lòt lidè ki pral retire trè byento. Pa ak vyolans, pa ak rebelyon, men ak aranjman diven. Bondye ap souke sistèm ki meprize twa bagay, verite, jistis ak diyite moun. Donk, de gwo siy m gentan egzekite nan pwofesi ke m te pataje avèk nou pou ane a. M di nou ane sa se yon ane repozisyonman. Bondye pale. Veye byen, gen yon lòt lidè ki pral retire trè byento. Trè byento. Mentenan, fokis mwen se sou Ayiti. Fokis mwen se sou Ayiti. Kounye a, koute m kòm Ayisyen. Mwen pa distrè pa sa Bondye ap fè nan mond lan. Li gentan met sa nan lespri mwen. Je m fikse sou 1986 rive nan 2026, 40 ane. Ayiti soufri anba lidèchip ki pa gen krentif pou Bondye. Bondye tolere yo. Bondye avèti yo. Bondye tann, li pran pasyans. Men sezon yo fini. 40 ane yo a, li pa senbolik ankò. Yo konplè. Pwomès Bondye se ranplasman, se pa resiklaj. Bondye pa nan resiklaj ankò, 40 ane a fini. Bondye pa resikle lidè mechan, li ranplase yo. Bib la di, M ap ba nou gadò selon kè m. Sa se pa poyezi, sa se prensip Bondye. Bondye ranplase predatè pa gadò, mechan pa moun ki jis, vòlè pa jeran, mantè pa moun verite. Ayiti pa modi, Ayiti mal dirije, Bondye ap korije sa o non de Jezi. Bondye ap korije sa. Se pa politik, se alyans Bondye. Se pa kesyon pati, se pa kesyon yon moun, se pa kesyon idewoloji. Sa se kesyon lòd moral Bondye. Lè lidèchip vyole jistis, diyite, verite, responsabilite, Bondye entèveni. Li pran pasyans, men l toujou entèveni. Pa paske pèp la mande sa, men paske li fidèl ak alyans li. Fòk li restore lòd moral. Pwoblèm nou gen an Ayiti a pi gwo ke politik, li pli gwo ke diplomasi. Si nou wè lòt peyi ap fè enjerans nan lòt peyi, se paske lòt peyi yo an dekadans moral ak espirityèl, yo pa gen krent pou Bondye. E se konsa l toujou fèt. Bondye toujou sèvi avèk gwo nasyon yo pou kale Izrayèl lè yo tonbe nan debòch, lè yo pa respekte lòd moral e lòd espirityèl. Bondye sèvi avèk gwo pouvwa yo, Babilòn, Ejip, pou kale yo, pou fè yo retounen a lòd. Lòd moral ap retabli nan ane 2026 la. Kite m di w pèp ayisyen, M pral fè yon deklarasyon pwofetik pou peyi mwen, pou peyi Dayiti. Mwen enterese, pa bliye m se limyè lemond, Bondye fè nou tounen limyè lemond. Men kòm mwen se Ayisyen premye kote pou m briye se Ayiti. M pral deklare sa yo ak lafwa, ak krentif ke m gen pou Bondye. Tande byen sa m pral di w la la pou Ayiti. Tande byen pèp Ayisyen. Ayiti pral chanje pou bon. Ayiti pral chanje pou bon. Li p ap yon chanjman tanporè, li p ap yon chanjman kosmetik, li pa, men l ap yon chanjman estriktirèl. Bondye pral ranplase lidè mechan ak lidè jis, lidè selon kè li. Mwen deklare bagay sa yo dans le nom de Jésus. E pawòl Bondye ap akonpli rapid. M pral priye pou peyi mwen. M pral fè yon priyè pwofetik pou peyi mwen. Papa Bondye, nou rekonèt ou kòm Bondye sezon yo. Ou menm ki kontwole toule 4 sezon. Nou rekonèt ou kòm Bondye ki gen otorite sou tout chèf ki etabli. Ou di nan pawòl ou, kè wa yo nan men ou tankou rivyè dlo. Ou fè sa ou vle ak yo. Lè yo panse se yo menm k ap aji, se poutan se plan ou y ap akonpli. Nou remèsye ou paske sa ou pwomèt, ou akonpli l. Ou kòmanse ap fè repozisyonman atravè lemond. Kounye a, Bondye, 40 ane Ayiti yo fini. Nou deklare dans le nom de Jésus repozisyonman pou peyi nou. Fè nou sòti nan wont pou nou antre nan lonè. Fè nou sòti nan povrete pou nou antre nan pwosperite. Fè nou sòti nan lagè pou nou antre nan lapè. Fè nou sòti nan hèn pou nou antre nan lamou. Retire lidèchip ki pa onore ou. Leve lidè ki gen krentif pou ou epi ki sèvi pèp la. Geri peyi a dans le nom de Jésus. Restore enstitisyon nou yo avèk moun ki gen bon kè. Pwoteje pèp ou. Pwoteje pèp ou. Nou deklare ak fòs, Ayiti dwe chanje an 2026. Pa ak vyolans, pa ak rayisman, men ak men ou ki pa janm pèdi batay. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. 2026, se pa rimè li ye, se repozisyonman. Ekri sa nan kòmantè a. 2026, se pa rimè, se repozisyonman. A la prochèn, ke Bondye beni nou, priye pou peyi nou, chanjman nan wout, e l ap rive trè byento.